la, gon djanm kanpe la nan moman la, epi se a la rechèch m ye, tankou m ap chèche zam bay, m pa genyen, ou konprann, men m ap chèche met granmoun sou mwen djaz. Ou konprann mwen, men m ap chèche met granmoun sou mwen patizan. Wè. Monchè si janm diw lan baz. Ah patizan patnèm nan sanm nan san nèt frè, nan san deja patnè menn. Ah m diw sa deja wi bad, kwè nan mwen menn. Yow map kot patnèm nan m pral la djaz. Map pèse nèg yo, kòman pa pèse a, gen pa pèse, kòman pa pèse a frè? Gen afè pa pèse ladanl menn. Pou met nan kwè nan tèt nou afè pa pèse, nou deja chire mwen menm pou mwen pa gen afè pa pèse non djaz. M pa rete bal map met sou nèg yo wi frè. Men kolòn, nan pale aprè menn, ok menn. Solid patnè menn. A si m ap pale avè w, bòs la pran tan w ap gade, bòs la pa la, e nou menm k ap diskite pa la. A vle di se de frè nou, depi nou nan yon sèl baz se de frè. Men baz. Ou kwè nou de frè? Yeah, bay vòlè. Tire m devan, pete bal sou mwen. Non, ou pa frè m ankò, ou pa frè m, w ap jere bay vòlè nan baz la. Ok, men bòs la di konsa l ap pote. Se pa tout bagay m fè pou bòs la konnen tande. A desann mwen monchè, bon m di w. Ou tande bòs la. Desann zam ou an sou mwen tou baz. Yo, wè, ou sa w vle a m ka fè l avè w. Nou met zam yo atè. Sa fò nou fè de bout. Ann mete atè. Yo, bon m pale bay se. Nou bay se, nou sa k gen kata kata. M cho, m cho! Sa k pase? Yo, konnen bòs la di konsa, li gen misyon pou nou toujou. Men si depi kounya w ap fè gwo ti vòlè sa, e lòt misyon nou, w ap fè gran, w ap kase kou bòs la. M se ti vòlè, ou se gwo vòlè a, paske se ou ki te di m ann al vòlè. Non, bòs la te, non moun, men si bòs la t ba nou zam, bòs la voye n al jwe misyon. E pa konsa pou fè l frè. Twòp radòt. A men yo, mwen menm tou di w sa m ap di bòs la sa. Ou wè sa m di w la? Chanbe chanm nan kote bòs la t ap sòti pou bòs la ta vin jwenn mwen. Dil nou pral fè a, depi nou vin avèl, 50 pousan ladan pou nou. Telefòn mwen ap sone, gen lè se misye vle bay kontak mwen. Gade, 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 gade. Yo, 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 bòs, oh. Trankil mesye, m ap pale nan telefòn men. Yo, sa k ap fèt la? Yo, wè kiyès wi? Lebron James. Sa k tonbe menm, kòman bagay yo ye? Ou rele m la, ki dil ou vle fè avè m la? Kokayin, konbyen kilo w ap pataje avè m la? Konbyen kilo? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ou mèt ban m andwa kote nèg yo, kote m ap ka rankontre w. Ebyen oke, lè m rive nan kafou an 4 la? Kòman kafou sa rele? Oke, marasa? Ebyen pa gen pwoblèm, nou sou ou. Pandan 45 segond, nou sou ou. Mesye, Bòs sa. Misyon. Kote bòs sa? Sa se bòs sa. Misyon. Ki kote bòs sa? M te gentan deja di nou, gon kay nou pral rekipere. N ale non. Avan n sòti. Sonje tout premye deal n te fè ansanm avè l. Yeah. Ah, bòs la pa bezwen ale, ma misye pral fè, se pa bon sèvis bòs la. Sonje premye, Yo, antre, nou t ap goumen. Antre zam, antre zam men. Nou t ap goumen pou yon 50 mil, nou t ap goumen pou yon 50 mil dola. Yeah. Patnè a ban nou mato, n al mache n pa jwenn li. Pa gen pwoblèm, trankil bòs la. Kanmenm nou te egzekite misye. Yeah. M pa gen pwoblèm avèk sa. Oh, bòs la! Nou pa t soti. 12 katouch. Yon tchouke 12 katouch te pran. Ale non men. Nou pa t soti. Yo, sa w gen yon cho konsa? Oh, misye, non. Bòs la pale, fò tande bòs la, frè. Ou gentan esplike nou ki bò. Non, nan kafou 4 la, bòs. Ou di nèg la, si bòs la di, si bòs la gentan esplike nou. Fò tann bòs la, frè. Non, si nèg la vini yon lòt nèg gentan pran dil la. Non, fò tann, e bòs la k ap voye nou. Tande. Oh. Yo, yo. E ou k ap tann, oh, sa pase. Ou santi w fò w al chèche dil la pou kò w? Oh. Ou mèt voye mwen sèl mwen m prale, bòs la. M pa bezwen akonpanye nou? Non. Yo, w avè m menn. M pa avè w non baz la, m a bòs la frè, sa k pase? M pa avè w non, m a bòs la. Mesye sonje sa m di nou, se premye reyaksyon nou. Sa k gen, m pa avè w non, m kwè nan nou. Bòs la. Bòs la, ou kwè nou pa ka kite gèt la? Si 2 ale fò youn rete. Nenpòt foul nou kwaze nan wout la elimine l. Pa gen pwoblèm bòs la. Premye reyaksyon nou ki fè m kwè nan nou, fè m ka voye n al chèche kokayin. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yeah. Yo, boul sèvis. Kafou Marasa. Yo, nou sou aksyon men. Yo, yo, Kafou Marasa. Pa gen pwoblèm. Yo, mouvman. Yo, bòs la, nan mèt lage. Sèvis. Yo, bòs la di nou al fè sèvis men, nou al fè sèvis la. Non, non, fò m tann bòs la deplase, oh! Gwo zam yo, yo bon. Men zam sa yo, ah, mwen kò se. Gen bagay. 9 milimèt sa yo patizan. Konprann sa m di la? Se zam pou nou a Bondye. Pa gen pwoblèm, w ap gen youn nan zam nan men w, mwen menm m ap gen youn nan zam nan men m, nenpòt bagay, Si n jwenn pou nou mete kèk nèg ansanm avèk nou bagay sa yo, bagay sa yo, pou nou afwonte. De tout fason men, e nan semèn nan la k ap antre an la, nou pral fè tout mwayen posib. An palan de sa, èske w gen kèk ti bagay sou ou? Monchè m pa gen anyen, wi, bon vrèman vre. E èske ou te di moun sa ke m bòkò, kòman w wè bòkò a? Monchè m pa ba w manti, misye lou, misye lou. Misye bon men, ou konn sa w pral fè pou mwen? Avan nou sòti, avan nou sòti, sa w pral fè menm? Si ou gen prens ou pou pa pran bal, fòk nou ka fè de grenn bal sou antanke zanmi pou nou konn sa w genyen, sa w genyen, kòman w ye. Paske lè bandi yo pral tire sou ou, yo pa pral nan chèche Bondye pou yo ba w bal. Non. Alò, kote l tonbe, l tonbe. E kote l tonbe, l tonbe. Alò, mwen menm, mwen gentan sot kay bòkò a, m santi ke kanmenm, bòkò a gen bagay serye nan men l. Bòkò a fò menm. E sa fè m pa ka kite w konsa. Fòk mwen mennen w ba w bay bòkò a tou. Non, pa gen pwoblèm. E èske nou avan, èske nou pral atake nèg yo avan osnon m ap al pran pwen avan? Men sa w pral fè. Fòk w al kay bòkò a anvan. Tande? Fòk w al kay bòkò a, m ap jis mennen w. Men pandan w al kay bòkò a, mwen menm, m pral chèche mande enfòmasyon kote nèg yo ye. Yeah. Ou konprann sa m di w lan? Yeah. Mete zam sa yo la. M pral chèche enfòmasyon mande kote nèg yo ye, epi pou nou pran tèren an menm. Epi sa w gen pou fè la, monchè m pa ta swete, ou t ap pale m de yon mennaj ou genyen. Yeah. Mia. Yeah. M pa, fòk m pa konprann. Fò, djaz, ban m di w, deyò a pyeje anpil djaz. Lè m di w deyò a pyeje. Moun bagay sa yo pa gen afè manman, pa gen papa nan yo. Bagay se dan men. Nou mèt poze w men, wè. M gen granmoun nan la, ok? Pa konprann non. Mete kran pou bagay sa yo menm. Se pa bagay ki fèt ak timoun. Bagay sa yo depi ki sa timoun ou pa fè yo non frè. Depi sou min ou menm, depi sou may ou fò moun nan wè sa w ye a, yo pa konprann non. Sa k gen kanal? Sa k pase? Yo, gade. Bòs la voye n al fon ti. Yo, nou p ap mize, nou p ap mize, frè, ann ale men. Tande ban m di w. Sa k pase? N ap fin ba yo kòb la, nou pran kokayin nan, epi n ap fout yo bal sou yo ankò. Ann ale. Yo, sa k pase? Sa k pase? N ap fin pran kòb la. Sa k gen? N ap fin ba yo kòb la, nou pran kokayin nan, n ap vire yo. Epi nou fin avè yo. Ay bòs la te di li mèt se yon poul ki pase. Wi. E, e, e. E nou rive, sa e kafou a menm. Sa e kafou a menm, pa vre? E, gade, pran bòs la. E, e. Pran bòs la pou. Ala moun ou pa gen dwa ap damou. Si w gen malè w al damou la, m ap ba w manti pou bannann. Pou bannann. Paske moman ou pral rive anfas ou la, se yon moman tout nèg ou sipoze fèmen zye sou tout bagay ki anfas ou ki kapab deranje w. Jis ouvè zye w nan sa li menm w ap antre pran an, ki se nèg yo. Ki se avè m tou, w ap pral anfwonte avèk bandi sa yo, ou pral ban m yon fòs kòm yon sekirite pou mwen. Pa gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w lan? Si w al tonbe damou, fi pral rele w, m bezwen w tèl kote, m bezwen w tèl sesi, m tèl sela, sa w pral tande a tou ka tonbe nan. Respè pou ou, Folo. Tande sa m di w lan, Folo? Respè pou ou, bro. Pa bon twòp pou sou men. Non. Epi, pa gen pwoblèm. M gen yon, m bezwen kèk fanm pou nou met nan baz la pou mennen antèn pou nou ka jwenn nèg yo pi byen menm. Bon, e tou senpleman, fòmasyon sa n ap fè menm, n ap bezwen, n ap pa gen pwoblèm, nenpòt moun nou jwenn sou wout nou, nenpòt moun nou jwenn sou wout nou, sa n ap fè, nou gen zam nan men nou, nou kab kòmanse fè aksyon. Nou p ap tiye moun. N ap fè pou n konnen, pou n met presyon sou li, epi pou n sèvi ansanm avèk li, n ap itilize l. Nou pa fè vyolans tankou pou n tiye l, kidnape l, fè makak. E n ap peye l. Wè, n ap fè vyolans, n ap. Yo, m p ap rive pi lwen, se la m rive. E cheri. Cheri, sa w ap di la? E yon di n ap fè, m p ap fè, o, ki kaka w ap fè la? Avanse cheri. M p ap pran jwè yo ye. M ta vle nou apwoche nou, oke? Ata! Kata kata! Avanse non. Avanse cheri, avanse! Demare non. Avanse. Avanse. Pa avanse, pa nan tenten sa. Yo, M pral teste, m pral teste, epi zam anlè. Ok? Degaje w, degaje w. Non, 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 m pa nan kaka sa, desann zam nan. Desann zam nan. Chè ki kaka w ap pale la? Desann zam nan. Oh! Desann zam? Wi. Ok. Pa mete zam. Ok, zam anlè. Desann zam nan. M ap desann. Cheri mwen, se yon dil ou vin fè. Ya. Genlè w pa ka fè dil. Si w vin fè yon dil, se dwa. Pou sekirite nou, gen zam nan men. Se fò nou pale, e pa vè zam nan nou pral pale. Pa gen pwoblèm, m ap desann zam. Ya. Pou n prese yo jis pou rive sou mesye. Si se pa konsa, kwè m si w vle l pap ka rive sou ou. Bagay yo se may prensip yo ye frè. Ou fin pale wi don. Tande, bagay yo se may prensip li ye Jean-Claude. Pran kout koupe kout paske nou gen, ou konnen nou gen plizyè dwèt la nou pral fè. E kòman n ap fè pou mennen m kote gangan? Bon, delese w ap vin jwenn mwen. W ap vin jwenn mwen, m ap mennen w kote misye, misye ap ba w sèvis la pou kòman tout bagay ye. Si l pap ka ba w sèvis la pou l pap ka ba w. Men depi l ap ba w tou, l ap di w l ap ba w. Pase la pa gen manti tou djaz. Epi fòk w wè nan tèt ou tou, imedyatman pa panse nèg yo ka tire w. Pa panse tou ka tire w. Ou konnen mwen menm m bon malè. Bon konn sa m di w lan, nèg yo yo menm, sa y ap fè a ou pap fè l a poukò nou menm, sa n pral fè a n ap fè l a poukò nou menm. Kèlkeswa sa k sou nou. Tout bagay la. M ap vin, gade, m ap vin chèche w wi, tande. M ap vin kay koko a, nenpòt sa k genyen, m ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm. Ok, kolonn? Yeah. Pa pè non, baz. Ah, non monchè, tout bagay deja. Depi w ap mache epi nou mete w sou aksyon, pa pa okipe w patizan, pa okipe w menm. Yeah. Yeah, nèg yo pa konnen si m la toujou, si m ap viv, djaz. Yeah. Oh, ok, pi wi. Yeah. Yeah. Kolonn mwen, anpil love wi. Respè pou ou. Yes. Respè pou ou. Bon avèl. Yo! Kanpe la. Avanse la. Teste deja. Kanpe la. Epi avanse nou. Cheri, avanse nou. Cheri, avanse la. Se lanmou li ye. M ka retire l? Non cheri. Ou wè pa m nan, m ka wè pa w la. A men cheri, ou ka wè, e ou wè l la. M ka retire l. Men degaje w cheri. Sa k pase, ou wè yo, e? Bak cheri. Pa rapid non ou menm. This is not a dream. Sa n ap fè? Pa gen chans non frè. Pa gen chans. Aji. Sa n ap fè? Nou pa bay chans. Pa gen chans non frè. Non, n ap tire. Ba l, ba l, ba l. Anmwey! Anmwey! Cheri, sa k pase w bebe? Bebe, m ta wè byen pase ak kòb sa. Bebe, sa k pase w? Ay, bebe, m ta wè byen pase ak kòb sa, gogo. Ay, bebe. Ay. Ay, sa, chat men, gad sa mesye yo fè m, gad! Epi m te kisa m la wi men, gad yon kòz. Gad ki nan boule m fò m tiye mesye sa yo. Fò m, kote yo? Ya. Chèche dlo nan zye w, ok? Kèt. Kèt, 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 kèt. Mesye sa yo sanble yo bon pase m. En en. Non. M pa ka konprann bagay sa menm, menm, menm. Pwòp mari m jodi dimanch la nou pral byen pase ak kòb la. Kèt! Oh. Non, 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 m pa ka kriye. Non, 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 li p ap bon, li p ap bon. Kriye non, li p ap bon, m p ap ka kriye. Epi ok. Ke m kite afè kriye sa. Ke m chèche dlo nan zye m. Fò m travay pou m vanje mari m. Li pa fre menm, gad kòman yo pran pwòp mari m, yo tiye l. Bon jodi dimanch lan fò nou te byen pase, hein. M bay rele kaka bòs la tou, m konn sa li fè la. Ke m antre menm, m pa ka ret deyò a konsa.